Bonjour, bonswa tout moun, kijan nou ye? Mwen espere ke nou anfòm. Jodi a Miss Dadou L antre lakay ou avèk yon nouvo videyo. Jan nou wè pil lajan sa yo la, jodi a nou pral pale de ki kantite lajan 10 grenn youtubè sa m pral chwazi yo la, alèd de yon aplikasyon, mwen pral kapab wè ki kantite lajan ke yo fè. Avan tou, m ap di w si w pa t ko fè sa, abone avèk chanèl la, kite yon kòmantè pou mwen, e mèsi a ou menm ki te gentan fè sa, mèsi, mèsi, mèsi anpil. Ok, mwen chwazi 10 grenn youtubè. Youtubè sa mwen chwazi yo, mwen pa di ke se sèlman yo menm k ap fè lajan sou YouTube. Mwen mete tarif la ak 10 000 dola. Ann gade ansanm avèk mwen. Ok, 10 youtubè sa yo mwen chwazi a, mwen pa di ke se yo menm sèlman ki ap fè lajan sou YouTube. Mwen mete tarif la a 10 000 dola jan m te di an, tankou gen anpil lòt youtubè ke nou konnen deja. Mwen wè ke yo pa rive a 10 000 dola, gen ki avèk 9 000, ann pran egzanp Ainana, etc. Genyen tou Kira ki nan 8 000, e sa k fè mwen pa ajoute yo. Men moun sa yo se moun ki a 10 000, ki a 10 000 dola, e franchman, waw, YouTube bay lajan. M pa t janm panse sa. Mwen pa t janm panse sa. Donk kounye a m pral montre nou kijan mwen fè sa avèk aplikasyon an. Oh my God. Ok. Nou pral kòmanse avèk dizyèm moun nan. M ap fè l pa òd dekwasan. N ap kòmanse avèk dizyèm moun nan ki se 100% natirèl. Ok, 100% natirèl. Ok. Li gen 58 000 abone. L ap mache. Ok, li fè 10 000 dola sou YouTube pa ane. Sa se estimasyon aplikasyon an bay. Ann gade kounye a avèk Rose Desméziers. Rose Desméziers, Rose Desméziers fè 12 000 dola pa ane. Hou! 12 000 dola pa ane timoun nan YouTube, franchman. Hein? Ou gen lòt aktivite w ap regle, 12 000 dola, m twouve ke se bokou. Men timoun, sa poko janm anyen non. Sa poko janm kòb non. Hey! Mwen sezi. Nou pral gade kounye a pou Love Afro, ki kantite kòb Love Afro fè nan YouTube. Love Afro by Love Osiris. Love Afro genyen 80 000 abone. 12 000 dola tou li fè. Li fè 12 000 dola pa ane. Ok. Sa se nonb dabone ke li resevwa chak jou yo. Love Osiris fè 12 000 dola pa ane. Se mye tou. Se lajan li ye toujou. Kounye a nou pral gade pou Katy and Widy. Ti koup sa mwen tèlman renmen ti koup sa. Nou pral gade pou Katy and Widy. Ann ale. Katy and Widy, yo gen 47 000 abone. Yo fè 14 000 dola. Antre 14 000 dola pa ane. C'est beaucoup. Kounye a nou pral gade pou Fine Family. Nou pral gade pou Fine kounye a ki kantite kòb Fine fè nan YouTube. Fine fè, talè. Ok. Fine gen 42 000 abone. Li fè 19 000 dola nan YouTube. Koup sa fè 19 000 dola nan YouTube. Imajine w mezanmi, lè moun nan fè moun kado, fè ti madanm yo sipriz, gen lajan nan YouTube la. Gen lajan nan YouTube. Ok, kounya la, nou sot wè 5 nan 10 moun mwen te di nou yo. Yo menm, yo fè pi piti kòb. Kounya, nou pral antre nan gwo manman yo. Moun sa yo, se moun k ap byen pase, se Ayisyen k ap byen pase nan YouTube. Franchman timoun, gen bagay. Gen bagay, gen bagay, gen bagay. Wè monchè l chaje bagay. Gen bagay. Eliante Matelier timoun. Eliante Matelier fè 48 000 dola pa ane. li ka fè 48 000 dola nan yon ane. Sa se estimasyon ke aplikasyon an bay. Timoun, franchman, chanèl Eliante lan fenk kare grandi. Paske chanèl li a, li pwometè, li gentan prèske a 100 000 abone. Donk, chanèl Eliante la, li gen anpil avni e nou si ke nan ane k ap vini yo, li ka fè plis, li ka fè plis, li ka fè plis ke sa toujou. Bon bagay, Eliante. Kounya se Dalonso Philippe, ti tonton sa a, nou konnen sou Maestro Kerwill. Se pa de manje l p ap manje sou YouTube la. Se pa de manje li p ap manje sou YouTube la. 89 000 dola estimasyon li ka fè pou yon ane. Selon sa l di, l t ap travay, li kite djòb li paske l wè sa l ap fè sou YouTube, travay la pa menm ka parèt nan pwent pye l menm. Donk timoun, humm. Monchè gen lajan sou YouTube. Ti tonton sa n ap gad la, li menm kite travay li menm pou YouTube. Paske avèk yon sòm de 89 000 dola pa ane, kisa m bezwen m pral travay kay avèk moun? Poukisa m bezwen pou m pral travay avèk moun? Tandiske avèk YouTube, moun nan ka pwòp bòs tèt li. Kounya uityèm moun nan se Alexar Esther alyas Jenny Queen. Jenny Queen timoun nou pa ka imajine oh my God. Jenny Queen ap fè 92 000 dola pa ane nan YouTube. 92 000 dola! Hey! E chanèl li an fenk kare grandi paske kounya la m kwè li nan 110 000 abone. Mezanmi timoun, humm. Kounya m pral prezante nou yon dam ki rele Queen Beast. Queen Beast se yon Ayisyen ki ap viv Etazini, men li, chanèl li an, li manje sou li. Franchman, m konn wè lòt nasyon ap fè jan de chanèl sa, mukbang ap manje. Men m pa t konn wè Ayisyen ladan l. Donk, ann al gade ki valè kòb manje sa l ap fè a, fè l fè sou YouTube. Queen Beast, li fè 160 000 dola sou YouTube. Queen Beast fè 160 000 dola sou YouTube. Èske, kisa yon moun bezwen ankò sou YouTube? M pa kwè l bezwen anyen ankò non sou YouTube. Depi moun nan ka jere yon chanèl li, m pa kwè l bezwen anyen ankò sou YouTube. Men kounye a timoun rès manman penba, rès manman penba, m poko jwenn yon Ayisyen ki depase l. Mwen poko jwenn yon Ayisyen ki depase l. Mwen pral pase l pou nou la timoun, franchman mwen sezi, mwen sezi. Mwen konprann sa k fè medam yo dèyè l konsa. Hey! Le fameux Ricardo Nelson. Oh my God. Ricardo Nelson. Èske nou wè ki valè kòb Ricardo Nelson fè? 416 000 dola. 416 000 dola sou YouTube. Pa ane. Hein? Non. Oh my God! M pa jwenn 2 grenn Ayisyen sou YouTube ki gen tarif sa. M pa jwenn 2 grenn Ayisyen ki genyen l. Franchman, franchman, c'est à féliciter. Kounya, an nou chèche bonus la kounya. Sa se bonus la, m pral moutre w konbyen moun sa li menm li fè sou YouTube. Konbyen kòb moun sa fè sou YouTube, Miss Dadou. Gade lajan, gade lajan. Gade lajan Miss Dadou L ap fè nan YouTube. Oh my God. Oh, oh, oh. Se te jis pou funny timoun. Mèsi a ou menm ki te gade videyo an. Pa bliye abone avèk chanèl lan. Ban mwen yon like. M konnen fòk mwen fè lajan pa m tou. Donk, si w bezwen konnen non aplikasyon an, ekri m li nan yon kòmantè epi m ap ba ou l. N ap wè byento. Babay. Mwa!